Yon gwoup Ayisyen ki soti Chili, Brezil bloke nan lakou Panama. Men pa bliye, pi gwo trajektwa a se lè ou rive Kolonbi, ou pral fè 6 jou anba raje sa, se tèt chaje. Donk mwen menm mwen pa fè wout la, men mwen gen zanmi m, fanmi mwen ki fè wout la ki esplike m kòman sa ye. M pral esplike w. Si w pa t ko abòne avèk chanèl YouTube la, fè sa kounye a. Pataje e pa bliye kite yon like pou nou. E si tout fwa gran papa w, gran mè w, kèlkeswa zanmi w te gen pa t ko gen yon kont Gmail, fè yo rele w kounye la, fè yo kreye yon kont Gmail. Bonjou, bonswa lemond. Kòman nou ye? Ayisyen sa yo bloke nan refijye Panama. Malgre yo t ap manifeste pou Loni te kapab tande vwa yo, anyen pa mache. Malgre anpil yo fè tantativ pou yo sove, polis panameyen yo jwenn yo, yo retounen yo ankò nan refijye. Men pa bliye, pou fè wout sa a, lè w rive nan mitan wout la, si yon zanmi w ta di w an nou retounen pou Kolonbi, se lanmò w ap mande pou tèt ou paske li pa yon wout ki fasil e si manje w ta fini anba raje sa a, hum! Se gras yon lòt pwochen ki kapab mete w deyò. Anba raje sa a gen plizyè dlo e w ap janbe l dlo, m kapab di w 24 sou 24, lapli moun yo se tèt chaje. Se pa sèlman Ayisyen ki fè wout la, tankou Kiben tou, se la yo pase, m kapab di w Afriken jwenn avèk e Ayisyen yo met tèt yo ansanm pou yo fè wout sa. Men lè w rive Panama, konnya la, tout Ayisyen kòmanse reflechi paske vi a pa bon pou yo, yo ap dòmi atè, e manje yo ba yo a, se pa yon manje ki bon. Donk ou konnen lè w nan refijye, ou pa ka jwenn yon bon dlo pou benyen, se tèt chaje. Malgre otorite panameyen yo te di yo t ap fè vòl imanitè, men se si tout fwa moun nan gen volonte pou l ale. E si tout fwa vòl sa ta fèt, Ayisyen sa te vwayaje pou l te antre Meksik, donk si l te kite pyès li Brezil oubyen li te sot Chili, li pa t gentan gen papye Chili e yo ta voye moun sa Ayiti, se yon gwo pwoblèm moun sa gen. E paran ki pran timoun yo, ki soti Chili oubyen Brezil, ou te gentan fè timoun sa oubyen yon Brezilyen oubyen yon Chilyèn, timoun sa ou gate vi timoun sa. Ayisyen yo ap manifeste anpil nan zòn nan, yo y ap kriye yo di lafen ap tiye yo paske manje yo ba yo a pa satisfè pou yo. Se tèt chaje. Granmoun lontan yo toujou di, Ayisyen pa janm gen plas chita. Yo toujou ap plenyen, yo di Brezil pa bon, Chili pa bon. Kounya la, men yo nan refijye, yo pa konn kisa pou yo fè. Yo pa kapab avanse, yo pa kapab fè bak, paske sitiyasyon an konplike pou yo. Panama di li menm, li pa ko ap ouvri pòt li bay imigran pase menm. Se poutèt rezon, yo te kouri bri yo di pou yon moun fè eskal Panama fòk ou te gen viza tranzit, men kounya la yo anile dekrè a, men imigran ki nan peyi Panama yo pako ka fè sa yo vle, yo gen kontwòl tout imigran sa yo, e pou fè wout sa fòk ou gen fyèl pou fè l. Men imajine, ou gon timoun nan men w ap fè 4, 5 jou, 6 jou on bon raje, lapli ap mouye w, e lè w rive, W ap priye Bondye, aa, w ap di, pa gen Bondye nan syèl la. Epoutan, se ou menm menm ki pran desizyon pou fè wout sa. Nou gen yon zanmi pa nou ki soti Chili. Donk, madanm nan di mari a, an nou fè wout la. Mari a di non, li p ap fè wout la. Donk, fi a pran 3 timoun sa yo, li fè wout la. Lè l rive anba raje a, li mouri, toule 3 timoun sa yo pèdi lavi yo. Èske yon gwo sikatris yon fi kite pou yon mesye? Se tèt chaje paske Ayisyen tout rèv yo se rive Miami, rive Meksik pou yo antre nan peyi a, yo di anba pye bwa a se la ki gen dola, se la si yo fè 1 an travay yo kapab fè yon enterè Ayiti, yon bèl kay oubyen bèl machin. Donk yo di Brezil, lavi a pa bon pou yo epoutan se vi yo yo al pèdi nan mache anba bwa nan Kolonbi pou rive Panama. Men aktyèlman la, sa ki vrèman fè m tris, se kote ke Bolivi jwenn nan jou sot pase yo la, yon gwoup imigran ayisyen ki t ap soti Brezil ki pou antre. Chili, yo depòte anpil nan yo, men anpil raketè ayisyen gentan tann makout yo atè pou yo pran 800 dola, 600 dola ameriken pou yo ka fè konpatriyòt ayisyen nou yo rive Brezil. Non pa m se Joam Valbrun, si w te renmen enfòmasyon sa pataje l e si w pa t ko abòne, fè sa kounye a. Tchaw tchaw tout moun!